Fanatik yo, men bon chokola peyi m pote pou nou, m ap di nou. Pran, achte ladan li tou, reyèlman vre, chokola peyi. Chokola sa fèt ak bon kakawo tè Dayiti. Nan Kanperen, Kanperen yon ti kote apa ki pwodui bon chokola ki fèt nan kondisyon ijyenik. Konsome li. Mwen pran li, m leve li, m bay vwazen an. M di li pran, bwè ladan l nou tout. Reyèlman vre, chokola peyi. Ala yon bèl mèvèy nou pap ka konprann men nou kwè li. Chokola sa fèt la nan Kanperen tè Dayiti, se meyè chokola ki gen nan peyi a. Ou mèt konsome li. Epi fidèl mwen yo, men chokola peyi ki bon pou lestomak nou. Wi, li bon pou nou vre, n ap toujou vin achte li nan men Desizyon. Se konsa, m pa t ezite pou m leve pou m di fidèl mwen yo, pran, bwè ladan l nou tout. Reyèlman vre, chokola peyi. Chokola sa, se li ki bon pou nou. Se li ou ka bay timoun yo lematen ak pen. Fò w bwè li. Bwè chokola sa, se ankouraje pwodiksyon lokal, se ankouraje Desizyon. Chokola sa, zanmi m, ou kab ofri w li ba lòt zanmi w. Ou kab bay vwazen, timoun, granmoun, tout ka bwè l. Reyèlman vre, li bon.